Apre kalite kok en chen disko sa, Edgar le Blanc Fils bay sou tribine Nasyon Zuni. Anpil haisyen, bat bravo. Men menan matmoazel zemensye, debile nou en depo dan jiska jounen jodi apou mdi edi apre asasina, Papa Nasyon a Jean-Jacques Dessalines napten de bel disko. Men aksyon, ki eski pral pou zil? Vazise bien eme, ge dosye pou kompran doujou. fè aktualite nan momen an ma pale ansanm avèk ou la, se diskouf, alò, se kote, Edgar le Blanc leve pou a met nan bouch li an Republik Dominikèn. Mm -hmm. Yo tradu lè en espanyol mèm, ok, ya bi leve pou dloul li mette nan tèt li. Anpil moun di, li te swaf, Markus, e nou te kapab wè, li te swavre, e mba kache diw, de pou o stres o swav. Pakis, lo stres o bret do pa se sa mba konen. Oh! Mwen mkon sa. Se sa k fe nan jan de aktivite sa yo, le gon chef deta ki pral pran la parol, se pa an bo maten ljo se leve la pran la parol nan espas la, ou bien se lel rive ya pou lap kouri fon bagay. Se divej jou avan, yo prepare ou pou sa. Ge dokter tou ansan ma avon nan ekipou pou cheke sante ou koman ke abat. E rap lou ma kus, ma konen si yo te fe sapou. Lo pral kompoze nan egzamen 9e, egzamen sertifika. Pe te konen toujou fet si glosikre ba ou. Lo pral kompoze pou ke ou pa sote. Manen mou kota isen, jwen tire medzam ma konen. Fet si glosikre ba ou ma kus pou ke ou pa sote, pou, pou pa stresse. Mas amdou la pou ka anfam pou kompoze. Pi woy, bon rezultat. Akus, avan men mwen mwen avanse e ponpam sou dosye sa. Sa an kompren men. Nan kesyon d'lou sa. Bon, e... e... Ba e, kon se se stres, an realite, nan nivou sa, paske map gade Gaulle Blanc ki se ansyen... Um, Dite kon nan palman kom ansyen prezident senar. Mm -hmm. E tout moun te... Toujours dit que le passage remarquable comme ancien président Sénat. Donc, c'est un qui a habitude pour le mener en séance. C'est mm -hmm. un qui a l'habitude pour le parler devant le public. Il est vrai qu'on ne peut pas comparer une assemblée et des sénateurs ou bien des parlementaires avec une tribune Nations Unies, côté beaucoup plus, de là beaucoup pillage mm -hmm. et beaucoup plus de mm -hmm. dignitaire. Et puis, le contexte, il faut considérer. Mais, en termes de présence devant moun, bah, le monde, c'est Edgar Leblanc habitué. Madjola, eske se par apwa tout sa kap pase avan ou ki ont si jan ranistrese, e pa bal tan pou l'preparil a la fwa emosyonelman, e et... preparil an term de sa le pral di, preparil tout, an term de ki dispoisyon pou l'pran avek tet li pou l'kapab delivre mesaj. Se kapab liye, se kelke l'kapab di se on jou avan ou de an jou avan, l konen ke efeksiman l pral liye. It apje ou an stres par rapport ou fèt ki ou te refuze el sekurite e avan menm ke delegasyon an te formi pou te alia. Jiska sko el te oblije delege selon sa lesi volta di e de lesi volta pou te pren parol nan plas li ou ben pwetet e, e apre karikoni. Mm -hmm. Ba konen se sa ou ki an ti jan plombel men sak fèt lan li deranjan. Li deranjan pwoske yo diya ou nan afe rezo sosyo, nenpon ti mouve imaj de ou menm ke moun jwen, ya pran ni viral an ti mouman. E se sou li ou pal kapitalize pwoske se li menm, li pi vit kreye kontenu ke esans sa wap di ya. Pwoske debi moun nan wè sa la li menm, la pre fratel pou l gade. E pi debi fin gade, le kou ripataje pou moun kou rigade pwoske se fani, pwoske... Nou pa ka wotire sa pwoske li gen tan fèt. Ekou da, sa, sa krive ya, mwen pa ka di sa krive ya, pwoske mba kwen kwek yo e gavlou, mwen se pwoske sou al te gripe, la pali trop, mba kone si se se stres a realite, sa se nivou la, fò prepa ou kwen mwen, e mba kone se si se trop emosyon par rapport avèk pouen kwe la pa bode yo, men, e, mwen ka di se se krive ya, li gripe malorouzman, nou pa ka defet li, mwen sa tou pa utire, e sa se diskou, apote diskou ya, kouraj ke l montre, l onè ke l on montre ke l fè Aïsien, et puis euh, sens l'histoire ki travesse disko a. Mè mè mè, se sa m dekati sou li fokou. Yes, se m d'akou anse m avèk pou m pou la mè, et pou nou avansè, sa, sa se yon pati ki ekstremèman important. Ou touche, kèsyon montè de san ki te gènyè, parce que An premye mouman se te poto, an dezyem mouman ou ales li Voltaire kapel do selik prezident. E kounya la, Edgar Leblanc li menm lèl rive, li oblije di lese kodou na te konsey prezidentiyel nan peyda. Son pey ti komik, son pey teatral, Marcus. Paske an nivou sa, mwen pap aksepte yon moun pral di ou te stresi. Se vwe ou kapap toujou wè e stres la. Pa gen moun ki pa kontenye stres. Men se fason pra le jere la ki ekstremement impotant. Epi tou, nan kesyon san prinsip nou, le ou pa panse makus, ou vin ekspose l sou tout moun. Nan ou sep jes kou fe. Ge a isyen ki di moun chè, ou pa kap pale de zanset, ou pa kap pa jete ti glou. Wap pale de desali, nou fwa jete ti glou. Se pou rezon sa, wè, gale ve pou wè, epi glou ga e sou li, glou vi da te a, se, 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 i e salye les anset. Ok. Men, sa pou nou kompren ki ekstrememan importan, rezon ki kapab fè sa yo rive, se paske te gon mak planifikasyon. Paske Monte desan ou pa prale, pa gen sekirite, pa gen a goch, pa gen a doat, se paske nou pa te met ansam pou n'prepare pou n'di, me ki yas ki prale vreman, te gon dezod nan preparasyon. E pi tou, te gon bagay ki tap fet, tout moun ap batay, de pou nan espas la pou m'passe bel nan mouman. Se te yo d'abo e pi apre Haiti. Men. Si depi lakay, ni premier minis, ni minis afa etroje, ni ekip ka prepare nan peyi les Etats-Unis, plus konsey prezidential te di Haiti d'abo, ebi nou tap konen ki es vraiment, ki es ki sitwayen, premier sitwayen peyi ya, ki pre al pote pa ou la. E chak moun tap konen, ebi sa mte anvi fe, mte mote mopam nan, nan diskou la pou pote. Mm -hmm. Nou klesou sa. Nan peyi da iti, mwen men mab klefo mdil, jwet gen leve pou a met nan bouch li kon leve pou la ka li met nan bouch li kon sa deja. Gen moun kak di mse refleks, e nan nan nan, jwet leve pou al kon leve pou deja. Paske, yon mette pou a, gen ve la. Gen pou a, gen ve a la. E yon nan bagay ki ekstrememan important, kelke swa nan nivou, Yon président, la la malheureusement, ça n'est pas privé parce que avant yon sorti si pour yo aller dans l'autre pays pour aller participer dans nos yon mm -hmm. temps yon prend pour préparer moun ça qui prend le parler. Vous mm -hmm. comprenez? Yeah. Président, la Chine, en quitte gros pays ça descend dans l'Amérique latine. La. On nous prend par exemple, Naïb Boukele pendant le dernier temps Ki fè an pil travay, ki fè le mond an ti ap pale de li Par rapport ansem avek Desisyon l pre pou batay kont gang Ma akus ga som I pat apri ve sou tribine Nasyon Zuni pou l brend lo sa Mem si l ta vit ragle pou l brend Paske nou vin nou aktivite You nap ve elot Ge kesyon poason Dirijen haisyen reme la ge Vant yo ne pot kote Paske ke Map kle ansan avan, pou ti nou soaf, goun moun kap getan lonjon boutei globali, ekip li ap getan la. E avan menm li moun te poulal pou nou se diskouwa, kan menm ge tche kop kap fet pou konen esko pa soaf, esko pa gen pipi, esko pa gen problem pou, pou se diskouwa avek ou fos ansan ma avek ou kapasite ak vi. Me, glote met lote kont sakte gelada. Se vre se nasyon, si ni moun kap dok dok dok, dok wap la gamba. dirijan A.I.C. ou pa se vant se ragboa, nou la ge, sa fe di, ou ge ta di ket fe, ou te ge ta met dloa la pou mwen, nou, fwa ma chansan ma vek touta fwa ou. Imajine ou vin pou nou se diskou sa yo di, oh oh, <laughs> i bret dloa, e men nou, nou tou prenti sa ou. Ou bien tou yo te mette dlo sa la, se pou nepot moun ki vinik wèl, e pi lou vin, lo vin pou nou se diskou a pou tombe depale. Sa ke ta pral pase. Lou pral en anje de aktivite sa yo, fwa kou prepare ou. Se pa pou san re, Zomarkus, ouwe, le pralge Assemble General nan Nasyons Uni, les Etats-Uni d'Amerik, Servis Intelligence, Departement d'Etat, yo telman ap travay paske yo ge responsabilite divers chef peyi nan men yo. E si ge youn ki tagou bagay ki pase le sou teritwal pa bel pou les Etats-Uni, yo prepare nan tout sens, yo aktive tout kote, yo ap kontrole manje. yo ap kontrole dlo, yo ap kontrole tout bagay pou yo kone le chef la nan peyi yo a pou l bagay problem e jiska skel kite teritwa yo a le si kon bagay ki rive laka li pa responsable. Men yo menm tou, chef peyi sa yo le ap debake nan peyi les Etats-Unis, yo kone ge komplo kamare, yo kone ge kesyon poazan, yo kone ge kesyon vire loloj, ge debake yo kaba ou la mar ki si pa feye fe sou, jounen jodia se apre 50 brel feye fe. Ou bie tou, go kantite jou ou pral pase avan l koman se fey fey. Sa ka rive se nan kenjou, sa ka rive se nan de mwa, se nan toa mwa. Donk lè, lè kontè getan fin got, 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 ou lage, epou al laka, ou getan bret, lou manjou, ki sa, ki so pral konen k tou yo. Ki konton pral konon pran boazon. Donk dirijan haisyen yo, nan mentalite visye reme man, dereme tou pare, yo pa jam mette o nou nivou pou ke yo toujours arrangé, on mettait tout le sous contrôle, map déplacé, on m'a équipe santé, on de l'homme ensemble avec, on assuré que l'embral prend pas la gorge, pa sek, pa on pas, sec, ne tremble pas, comprenez Discours bien préparé, ok, mais j'enlève yep, et goudé, ça prend... Où est l'autre nation Qu'est-ce que vous voulez À l'échelle internationale, il y a par exemple République dominicaine qui parle espagnol, nous connaît que pile pays sous la terre qui parle espagnol. Lè ke yo mèm yo tradu lep, yo ap leve go, yo ap montre video go po sa wap got got la, li pa ap fè Haitien bie, li pa ap fè Haiti bie, li pa an bel imaj pou peyi d'Haïti, e mpa arete kwa ap gon chef kap pase kap fò aksyon kon sa. E kounya la, se vre ke ou kap ap stresse gon fason pou jere mbyen di, me lot chef la tou, kap vini apre ou la fò panse, si la vini, pou ou lev ou got-got la ou pa gen tan pou metel pou fe baye la pi klas la, ou got-got ou bwe ya, ki es ki pral bwe res la? Esi es pat gen lot glouan da anko? Gade bwe, kompren bagay yo. L'esensyel se toujou bien bien planifiye, bien bien prepare yo, sou tout fom. Gen moun kap di pa kritike, se pa kes yo pa kritike nou sa yo ekstrememen importan paske se chak ti detayi pi ti nou di na pase tresou yo ki vin ban nou sa a jounen jodi ya. Se so kesyon de prinsip, Marcus, mwen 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 toujou di, si mwen darive magistra yo komune nan peyi da iti, spesyalman yon nan komune ki proche kapital la, set kesyon pou mwen preman chan ap ven sou totoa pa gen betis kon sa. Mwen pa bezon konen koto bral ven nan, retire kon sou totoa. An pi moun pral di m, o, oh, ou pa vle ti marchen yo, eh, degaje de yo pou yo bay piti ti yo manje, non, ton tro pa fet pou van. Sa se prinsip. Ou nyo pral di m eske m defe mache, ou baka di m eske m defe mache, non. M pipi ti m mjen nou, tout la, tout vol ek te pran, kop mache, nou te kite yo lan ap vive mi. Retire kon nou nan espas la, sa ou se prinsip. chauffeur moto sous toi toi sort la retire quoi ça c'est pour nous marché les nous tout vin gonfle sous toi toi on avance nous fait la sale chercher côté kote van a faire nous et immédiatement fait le ça chaque mois nous branche à gentil la calle pou pour yo avoir vendre la ria prête quoi pouap. parce que final fin c'est fratra tra maté après des états ouais mais au thé même pas prendre ça cette si bagay qui tout petit yo qui fait pays jour négociant na vivon situation côté pays d'Haïti pas presque qui m'ont né pays pas fait sans mon nez Marcus peyi pa fèt jan nou, e, e, anak glamwè wè wè lè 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 sèns, jounè jòd yo pa jwen sèkot, kob ou pa jwen ven, sèkob ou pa jwen sèkob, mèm ge kote mèm goud yo pa vle pran amon. Li pa fèt sèns, peyi pa fèt sèns a yo, fwa se, se chak sèkob givin bayon goud. Mpa kajis an lè, pi tipiti a mèprizè lè, non se tipiti a pou pran, pou montan sa makli. Si dirijan pa respektè sèkob, i pa prespektè un milyon. E bè nan sèns sa, Wap soti lakay ou, ou supose bien prepare ou. Fwa konon manje, fwa konon pagen diare, fwa konon pap so avglo, fwa bien bien prepare ou, pawal ou pral bay la pou bay li, epi pou desan tout moun bat bravo. Et gafin bien pase gason. Men, gade bien pou we. Lofin leve pou wak gote-gote apre sa te gen ven nan ispasta ou vide l nan ven anval desen ibre lot glo anko. Avek di veyate la. Soute jos leve lou vide lou bre. Ok men, fok one tou, e pa bagay moun yo pral mwen, ou pral bwe. Bo si apre disko, teke ta vante ton bagay, pandewap fe disko pa fokus, e pou toune la kayo, yo anprazono ou mouri. Nou remen lage vante nou, e kam si nou pre tout moun pou zami nou. Sa li ekstremement important. Anvan pa lote de peyi ami, peyi ami, peyi ami, nap mache mande ka yi zami yo, yo ap ba nou manje, yo ap ba nou kop, yo ap ba nou sekirite men. Kile nou men tou nap poton bagay y bayo. Kile n ka ofri yon bagay, kile ap gon kooperasyon serye, 50-50, mgon bagay, mba ou, ouke, okay. ouba mwen tou. E, jen ap ma cheman de, avin mette peyi da iti, piti, piti, piti. Se vre ke sa, maku sa ki tris nan listwa, sa ke on peyi zami ap bay peyi da iti, sa la pren an peyi da iti ya, li kon 5 fwa plus wè. Men sak pase ki pa ka Ki feke pa ka gon bon kooperasyon Nou anton nou nou di ok Wapren tel bagay la kaymoun wap bam tel bagay Bagay la toujou komplike nan san sa dok E mte jujelte ekstremoman important M'akus pou ke mte mm -hmm. feti pon sa Sou kesyon de prinsip Lobral kaymoun Ou rive vreman Bel lame, zami, bon, la men, zami et setera Bon mem non la men Yo kon pason ti ma flanga Ale vwa pwal bwe Magus, <laughs> map suivon do, On dokumante sou Poutin Le Poutin ki te lakay li Avèk tout ekip li Lal non lot peyi Si Poutin te chita son tab Gon velte le Velte kou ansama avèk on lot chef Poutin ba bwen an Poutin ba bwen an Li te jougen ti go de li Si li swafi ouve ti go de li brevi. Fok kontro le te tou E non salman sa tou Lè ke Poutine fin deplase sou tabla, ekip li rete la, vesal tele veya ga som. Yo vin yon som avèk de aparey pou klini veya pou retire anpouen de Poutine sou li. Paske yo konè si yo jwen anpouen de prezident nan espas la sou vesal yo pa kon ki yes. Se vre se zanmi, e se nan zanmi yo wapran e, e, Timaflanga. Dok. yo netwaye ve a biye netwaye yo, asyre yo anpon prezidant patre tsou li, epi yo rentre la kayo. Se prinsip yo ap veye tout ti si detay. Epi nou menm nou gete rive nap, got, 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 anba. E vre, baye la fasil kon sa. Fe peyi pa fasil kon sa. Si nou di, la Frans, les Etats-Unis, le Kanada, peyi sa o met ansam pa rapo avèk travay, zan set nou te fe. Yo di yo papi, jom kite Haiti avansè, Yo batay pou yo kenbe nou nan divizyon, et cetera. E eh, pou rive kay moun sayo, an va pale se got got nan boye. Koman ti yo banou ki babiti nouman? Ki pas se pase baka kopren? Sak fe mouche moun yo bon kon sa. Yo swaf rapid kay moun yo se got got got. Yo boye yo ap de san. <laughs> Alon vie peyi sa, papa. An avan se gansom. Yo kwen mse sa, bat vreman vli yi tou wap antre nan sa. Se ki... Que... Je pense que c'est un peu de monde qui tend des discours. Je pense que les Haïtiens, même si les Haïtiens ne parlent pas le gros français, mais nous comprenons que les même si c'est en français le prononcent des discours, nous comprenons que les Haïtiens défendent le pays. clair Et oui, les Haïtiens, les Haïtiens, ils ont toujours critiqué, sacrivé, pour de loi, ça fait pour de loi. Mm -hmm. mais il y a quelqu'un qui s'adresse quoi à finnoyau il y a quelqu'un qui s'adresse quoi a finnoyau bon c'est que chaque monde qui fait des discours peut-être c'est lui-même qui a dit qui vient le partager l'émotion qui traverse dans le discours donc on garde toujours dit peut-être ça me pensée et il y a un peu de monde qui dit ça aux il y a un peu de monde qui a pu s'interpréter mais bon c'est que quelque temps là que nous va joindre des des dirigeants qui prononcent ce genre de discours comme ça et puis, il faut garder tout le contexte, ça, la tribune Nations Unies mm -hmm. qui parlait à Nations Unies, qui parlait à et Donald Trump, qui, qui parlait à Donald Trump en même Il veut dire un parce que le dit que ou, ou entre en lot, où font point dans un narratif qui vient par rapport à la campagne trump tout. Mm -hmm. Sans doute, l'équipe campagne trump plan pas capable de tenir compte de ça, il le parce que c'est le président du Conseil présidentiel Haïti. Exactement. Donc, ça veut dire... Gon mesaj jivoye, e gon ripons kanmen li espere, e gon preokupasyon ke l kreye bo kote moun ki, se, ki remen chanp ou bin ki nan entouraj chanp. Gen pale avèk la Frans, ki ksebe man importan, e gen fè evalüasyon tou de misyon k pa se yo. 30 an de misyon, Edgar Leblanc rappele ke 30 an de misyon el anye. Di e ba yon problem ke gen misyon kap kontinye sou peyi ya, men fòk go evalüasyon ki yo fè de tèp pa yo, de, e, Travay ki yo fè an Haïti ya, eske yo estime ki yo travay sa li bon, eske travay sa li pa bon, sa li li, li important. Pa granpil responsab, kabral vini la, kabral ose fè, evalue, misyon an, nan tribune Nasyon Zuni menm. Alors, sou tribune Nasyon Zuni menm, e sa mban se li eksemement important, e, pou n'gade, me miz a par sa mban se ki tout Haïtien fè eksperyans pa yo avèk, si la ki ta de diskou la, bien attendu, yo, yo, yo fè eksperyans pa yo. yo certainman konen ki, ki jan l travesi yo. Et peut-être seule question fondamentale qu'a posé Foucault, et mm que -hmm. tout Haïtien a, a posé, tout Haïtien qui tende des discours a de m'konen question sa, même si, e, si yo pas levé voix yo, même si yo pas verbalisé li, maintenant yo même yo posé ta question. La question c'est, Oui, discours important. Maintenant, est-ce que nous pouvons entrer dans le cadre formel pour demander l'argent hmm. Est-ce que nous pouvons utiliser des couloirs diplomatiques pour nous poser des actions concrètes pour demander l'argent tout de vrai? Hmm. 20 ans avant, en 2004, Aristide fait discours à tout, avec plus de d'énergie avec et plus exactement. de ferveur. Mm -hmm. Mais il était dans le cadre de demandes dans l'opinion, il était dans le cadre de demandes dans le discours. Mais pas de vraiment de engagement qui, qui prend un sens pour utiliser les couloir diplomatiques mm -hmm. pour forcer la France. D'abord, la France connaît parce que François Hollande parlait de ça, il y a un ancien responsable français qui parlait de ça, il y a un professeur universitaire en France qui parlait de ça. ki d'akon efeksiveman ki e goun det de l'indemandans ki eksiste e ki pat dwe peyi. Yo d'akon sou sa. Ke esklavajal li menm son krim kont l'umanite, yo d'akon sou sa. Son krim istorik, yo d'akon sou sa. Mwentenan, pou fòs se la Frans, fòk ba el aribe devon tribunal. E ki tribunal ki ta kompetan pou sa, se e, kou e inter, internasyonal de jistis. Men pou al nan kou internasyonal de jistis lan li menm, w oblije fòk gen dosye. E pou gen dosye, fwa utilize kou doa diplomatik yo. E se lal mande beaucoup plus de kouraj. Kounen, ki es ki pral pran chans menen des aksyon ou bien tre non posedu pou al mande l'ajan tout moun vri. Pou fose la Frans Baye kob la tout moun vri. Kounen, konmye kob? Eske se 21 milyard? Eske se 10 milyard? Mba konen. Men kounen, restitisyon, gen reparasyon, gen restitisyon. Réparation généralement, c'est leur avec symptôme avec nous. que l'esclavage, on sait de côté. Et, on sait de pays qui étaient victimes de la France sous question d'esclavage là, ils ont commandé la France réparation. Mais nous-mêmes, ce n'est pas seulement réparation, nous nous demandé restitution. Ça veut dire, que nous Nous pas aucune raison pour nous débarquer, et ce n'est pas nous lier. C'est donc qu'on doit eu une nous remettre. Et c'est ça qui est restitution en même. Et c'est ça qui fait que nous t'a obligé, posons action, pour nous, euh, pour nous montrer que nous sommes très sérieux sur sa affaire. Qui s'est utilisé le les couloirs diplomatiques, utilisé des diplomates qui comprennent bagaille, mettez des commissions campées, évaluez, demandez, et puis présentez-le avec ces IJM, ces cours internationaux de justice, et puis vous dites, la France, vous n'avez pas besoin de répondre moi non, elle répond là. Sa eksiste. Sa ka fet. Men se koun ya la, gen moun ki gen kouraj pou yo fel. Se sa ki pi important. Men sa rive nan diskou la, sa pa vezi li pa important nou, parce ke generalman pou an bagay fet, pou gen aksyon, d'abou, fok goun parol ki pale, fok panse aksyon an, la nou nan kad nou panse bagay lan, nou dil, men koun ya la, ki le aksyon an apouzey. Konkretman, eske nou pral chofe diplomasyan pou nou rive sou la franse fel banou kob? Paske tout an nou pa utilize kouro a diplomatik yo, se du mm -hmm. pipi dja, jan le bete kadi, se du fe pa emayi, se fe diskou populiste, se fe diskou pou moun tande, diskou a interesant, yi important, paske diskou a montrou seten kouraj, yi bon montrou kou fè e. ou le peyou, yi mm -hmm. montrou kou gen sas l'istwa, li montre kon kon dimensyon an tanke om d'Etat. Men, le plus important, se eske a prive louen avek dosye sa. Komen neg la ak fon ki nan diplomasy a ki da kon angaje yon nou batay kon sa? Komen moun mm. ki gen san ewe ou kap koule nan ven yo mm. ki ta pare pou angaje yon nou batay pou fè la Frans restituye la jan. Sa de bien, se pa solmen reparasyon. Reparasyon se pa rapor Yo reparo pa rapor ou fet ki yo te ren nou esklav. Mm. Ou merite reparasyon. Te kou apwe Martinique, la Guadeloupe, on se yu de Tizile, on se yu de peyi ki te an ba dominasyon esklavagis. Gon, gon moun mwen krive, yon mwen di repare ton sa. Ki son ton moral, ki son ton historik. Men kou di ala nou men, pa nou an pari, pa nou an se restitisyon. Son la jan mm. ou fosen bayi. Yo te disin ba bayi li, chal dis, yap vin bombarden nou Et nous-mêmes, e tellement nous ne nou te voulons pas vivre en paix. Et tellement tout, bon dimension. Bon, en fait. Si là qui t'a dirigé, mais il ne faut pas gagner. Il y a un avancé parce que c'est que... parti ça extrêmement important parce que nous t'es gagné, e, e, e Christophe dans le nord, l'aérotéo est responsable de l'indigne par Gemba comme ça. C'est beau qu'il peut tourner sous dossier ça pour ah. que tu puisses faire ça. C'est dimension moune. Dimension moune qui était là. ki li menm, pabli, boye li menm, li ok te gen blok plan, boye tap gade ki posibite pou gwen pou gouverne li l antia li menm, baso li te kon batay pou l menne nan pati orientalizile ki se yon Dominiken. Uh -huh. Pou nyan, pak a langaj, jel nan batay la bat et... e Frans, epi la langaj, jel tonan la kampanyou les, ta vezi, misyo li menm li vat chwazi, fel li preferi peyel, e boye tou. Boye te gen simpati sa pou le Frans, e boye nou konen tou, e rapol te gen avik la Frans. Donc tout sa te la don. Et c'est pas seulement boye, élite politique nan mouman, ki te plus grand pa kèd jè et milite la dè yo, eh men, yo te parè, pou yo te fè sa. C'est sûr que si etè Dessaline, Christophe, et même Pétion, pa dap fèl. Sa vezi, boye se yon lot bagay net, men koun ya lè sa fin fèt li mèm, fè, bon, nou pat bay boye fè yon yon bono, nou gen wap ou nou mandi l'ajan. Et yon an rezon k fèk nou gen wap ou nou mandi l'ajan, se pas se yon François Hollande, Pendant le président, il reconnaître que ça, la dette de l'indépendance qui existait, était un tort qui était fait avec toute pays qui était sous domination, grande puissance coloniale. Il reconnaît ah, ça et le monsieur reconnaît ça. Pabli, c'était en, en tant que président de la France. Ce n'est pas dans le nom de la France. Ça veut dire, dans moment l'État français reconnaît ça. Si se lè, M. Pa Prezident, li fon deklarasyon nan mikrojounal, li sa sou ba ki engaje lè personelman, men se an tanke Prezident la Frans ke lè pale, sa vle di, li engaje l'Etat Fransè nan sa. Sa vle di tou ke la Frans di kou rekonèt sa. Kou nan se si la Frans rekonèt sa, te kon to ki te fèt iman de reparasyon, te kon la jan ki te bay ki iman de restitisyon, nou men se nou pou pose des aksyon konkrèt. E se pati sa ki pi du ya. Pale a se youn. Aksyon yo se de E se sa negote pe Raichensi Dolblan E yote pe avèk Aristide Yote kon Aristide lalim Yote kon moun foule te aji Li certaine mante ka fe tout ane 2004 la Apan gajel nan batay za D'ayor te gen komisyon te gen te monte Bo kote la Frans Dominique Deville pente menisa fe etranger Yo monte komisyon pou evalue ba el la Paske le se sa chou nan diplomasyon international la E nan konkluzyon e rapor komisyon sa, yo rekonek ke li justifiye deman da Haiti a. Parle de 21 milyon, parle de 40 milyar, son lot koze oui, yu, men yo rekonek ke deman lan justifiye. Men kou nyan la, Aristide Vigne pou an kou d'Etat, pa gen suivi k fèt, e le plu dur se ke, e sen la wou yi dirijan, an plu dirijan pa kouheran, panse se liston ap fè, nou pa ka, ka beri moun. Pe tèt ke Edgar Leblanc, te pa mi moun ki tap di Aristide se rense la prensè, se paske l vlerit sou pouvwa ki feke l abodon tel dousi. Paske al epak te kon gwo oposisyon, konverjans demokratik, Ay. OUPSA 84, Iba kan pe an fasa Aristide, ba syou si non. Anan sou kèt sou oposisyon. Te pa pale de OPL al epak, ah. gen pil chans pou te an dan gwo konverjans demokratik la tou. Mm. Opozisyon, ki mette avèk ou pou sè 84, ki mette avèk on, on, on parti nan elit peyi ya, pou te kapote Aristide. Oui, te gen, petèp te gen yè de, te gen yè de rezon pou te fè Aristide bat-bat. Men, atakè dosye sa, koma Haitien, se ton krim kont souveren te peyi, Alteye. Men koma lèpok, de pou pa, de pou pa di ou kont Aristide. Kom se si mta louse pou Aristide ou ye, alèpok se kon sa Alteye, kon an fè politik. Sa vezi, se nou a ou blan, Sa ve di, le fat ke, ok, tout moun badakon entel, fom badakon tou. Mm. Mem si ne kap foba ki moun wupen ya, fom zin badadon. Kivin fek, wajon di a sin tabo di dosye sa en 2004, mem le dosye a tap trene, le yi sin tab loen nan dosye sa. E winde ka toujou badakon avek Aristide lui, se vre Aristide fon pil de zot nan peyi ya, men gen de, gen de bagay, ou pa fe, ta kou empeshe ke Aristide fete 2004, pat ki nou a fe sa. 2004 la pa pou Aristide, bicentenèr de l'indépendance la pa pou Aristide liye, se pou peyi a liye. Se pou peyi a liye, zavè di. Dezyèmman, ontèl demande a la Frans, souma a ki historik, mandè, kom si mnadou, genon se de entelektuel, le oman de yo, nan jounal fransè ankon, ki sa ou panse de demande Aristide fè a, pou mandè ke la Frans restituyè l'indépendance la. Tande, genon pil gwo entelektuel ki di ki Aristide rense la prensè tèt li pati, sofa son ap fè pou kareti sou pouvo a etenelman. Sa ve di nou pa fè diferans an peyi ya, e moun kap dirije peyi ya nan moman. Bon, mèm si Aristide fou, Aristide pa karetenel son pouvo, peyi ya pi gan ki Aristide. Bon, mèm si Aristide te vlerete jodi, a fol talon ta lè kèmèm, basè on lè fol, fol moui, on lè fol entatad, on leur faut le bagage parce que la vie paye a plus longue que la vie au monde qui diriger le vous les monde qui a pas du valir pas là encore du mm. valir même connait il parle encore est-ce que l'a toujours non même s'il te dit la vie gon le cap privé

parce que même les haïtiens finales, ils ont besoin de quoi gérer le pays après Exactement, ça a nous extrêmement Et puis tout, qui est-ce que tu as dit pour ne pas dire que nous font fait trêve pour nous permettre que les d'y même Et c'est une ne pas toujours reprocher à qui fait le Bataille-là doit mener, mais bataille-là quand elle va arriver. Bon, en fait, jusqu'à présent, c'est toujours le même genre. Même la là. C'est ça en encore ce qui est passé sous Jovenel Moïse. Jovenel, bataille-là doit mener, oui. Quand on individu, mais bataille la gon limite. Bataille la gon limite. Empêcher que yon pays fête 2004, saboter joue historique l'obéi. Mais ce qui son tâche qui était dans l'histoire. Son tâche qui était dans l'histoire que ne pas gué doit e faire et faut nous d'accord ça. Faut d'accord. Faut d'accord. Donc ça veut dire que jodi la, oui nous d'accord discours, bien content discours. Je ne m'attends pas ça du tout. En vérité, je ne m'attends pas ce que quelqu'un à fait réparation. Là, ça ne peut pas parler même. Ça, sa, non seulement, les est étonné, il Bien content ça. Ça retourne dans le débat. Et ça, ouais même si il y a Mais la diplomatie la France, il connaît que il prend un coup quand même. Il prend une frappe parce qu'il ne peut pas attendre avec ça. Et ça, elle ne dit ça dire ça. Il ne peut pas dire devant l'autre. Se kan pa ki men, ne sensibilisa sou tout kote, nan tout rad, jou baga, ekite pou kouvenman, me, e pa poutou devan lò de l'di la Fransford, kalem la jom nou. Donk sa li fet nan tribune Nasyon Zuni devan tout peyi, e certainman gen de peyi kap kore, ki koman se prok, ki pare pou kore tou. E la Frans obligé, panse a sa, e sa di Fransè wakonsa ke de jenasyon prale, jenasyon ap vini, sa ap rete nan listwa. Et peut-être, il y a obligé Barikobla s'il y a des actions concrètes qui mènent n'a utilisé le couloir diplomatique n'arrivé devant le tribunal international parce que c'est un tribunal où la France par l'obligé paye. Si paye. Donc, ça veut dire que il faut qu'il y ait un procès du qui ait engagé paye à la donne. Il va en écouter son discours. Donc, ça, ça me pensait. Et mm -hmm. n'a pas de action posée. Mm -hmm. N'a pas de diplomatie à faire plus. Mm -hmm. Est-ce que Dominique Dubuis a engagé dans ça ? Alo se la evwe ki eski es ti moun, ki eski pa ti moun? <laughs> <laughs> Esko te anga jounan sa? Hey! Sa li sa fou ba historik? Ou ka boule? Esko pare pou boule? Esko te gavle blon li menm la fin fè dis kou apre se al fè kom si bat jom de dil? Esko resm ki nan CPT apre al fè kom si bat tan de dis kou apre? Esko gavle koni? Apre al fè kom si e domi li tap domi ou nte wè sa? Se nan iti peyi spesyal mwen al rentre la Marcus? Ou ke te propa wala nan menm wè? Se sambre al moutre le peboui, pou nou kapap mette fe gasomb. Ni e ta priye? Kade je? Mwen e ti chinois mou, me ti chinois di ket mesi, gwa nou bel misi ap prasou mou. <laughs> ti, wapwe, Dominique Dubu focus. Il focus. Il focus. Mm -hmm. focus. Gari koni li menm se domi, lap domi, pase il vreman tired makis. Liske, ou koni monte deson, fat... Fè ti kout pi an, wè ti kout pi an, ba kout malta, e sou kote, wè ime mi fatige lè, gale blan pali. Mè ti chinois di ket mesi, greg, el, el la pou mde bran bel, gagadon bel. Mm -hmm. e, uh, na zinian, e non Ay, e me... reprezentan Haiti nanasyon zinyan tou, mkwa elik chita ba deyè. E yo mèm tou yo pa fokisou sa kap di devan. Non mè. Ay tèt moun, tout moun tèt an ba, mè se kwa disi. Non e kwa se kap pali atou, e? Eh? Pour une faire un bilan de sa qui a passé ça, <cans> <cans> vous commencez à parler de Vous va de haïtien qui a passé misère dans nan ça c'est gros bagage nan ça ça on va parler de la dette de l'indépendance. <cans> <cans> de l'indépendance les pieds mouillés bon qui ça en France comment il pas comment pas gagné garçon sont des gens. Marcus Son seri de moun, mèm sou wè yo la, wè yissin, wè yissin, wè yissin. Bagay ou pa ta panse ki pou yo al etranje pou yo li. Mm -hmm. Se pa pou son rezon, gen yon pe yi apre trebleman de ter li, mèm i te di pap bayay di en, no? Pase kantite a, la, jan wè yissin gen nan bank la ka yi li. Ou ka kompran? Dok, kondisko konsa pa ka pon, no, se pi gariko ni mèm, la pon fle la, l fatige, Mm -hmm. herde, fatige, oui, dite, I ta got... herdi, fatigè, ti chinois Ti chinois mèm seke gren kak chou el li mèm Kote li chita Adekwa mè la biye pase Diskous sa Foukou <laughs> Dikame te divizyon nan, sepe te tout kote Bon, bon Mèm mèm se ten map ten le otounen an Haiti Paske realite ase Haiti liye Ponon se diskou ase biye nan Nasyons Uni Paske Janko so di ya Depi yon bel boutan ou pa jwen diskous sayo Le alponon se dis kou nan Nasyon Zuni, yo toujou pa li an fave Haiti. Se realite sou teryen, se aksyon nan peyi d'Haïti. Paske mm -hmm. pou la Frans remetou la jantou ga som. Nan peyi d'Haïti, set kèsyon pre di set timoto, nan me ambassade fransè pou la poliswa, so. fò ki teme sa. Pou la Frans remetou la jantou, kèsyon mwen ambassade fransè nan baz la, men ap bay talon, yo pral kom si bay mm -hmm. e, e, soldan ou formasyon, ou pa suppose nan pati sa. Paske loun moun do ou fò metou nan kondisyon pou ke li peyo la jan. An pou pa egisot, ma ki sou prete mama ou koum. Mama ou pral remet ou koum la? Mm-hmm. I pral remet ou mm -hmm. koum la, li pral djou, oh, bou mm -hmm. valè sa m fè pou met ou lè kol, mi se simse la, ya bot tout kan. Paran yi se, paran yi se, se, se met yo sa. Emi, ega, som pou la Frans remet ou la. Je kwenye gwa di, oh, chaka nem bo tan, mil, tan milyon ou pou la polis me do nan gran goupè pou gran goup me de la mou, me de se si. Emi, la, ouwe pou ta di lomba gai seri pou, pou ka rentre koto, suppose rentre ou pap kapab, paske gonti ed, ouwe ou samzou la, ou gont grenzan ou la ka eli, ou pa ka frape jan ou ta suppose frape. Dok, e, fomete edukasyon peyi ou la nan nivot ou Ou ti moun kap vin yo, kompren, sa ka arrive, ou mèm ou te fè diskous sa apre 5 ans, sa apre 10 ans, apre 15 ans, ebyen nou pral pase nan faze kesyon justice, wiga som. Pase mm -hmm. dosye sa yo toujou pran tan, ebyen ti moun kap vin apre, fok ke, ou format e edukasyon la kayou. Fok bay ti moun nan sal bezon, ti jen ki nan universite, fok pa privel de edukasyon. Fok pa dil barik kad lise la venil, no. Fon repare sa yo, paske map klayan sa ma vol. E yon ti moun mal pou jwenn l'ekol, Makus. E pi se ambasade franse ak fe, e, ti a yisi an kado, 15 ou bie, vebous detude, la letudye la franse. Komon vle pou l'patchou l'ambasade franse yon an pe yi daye? Mm -hmm. Sa ayotou. Sa ayotou ekstremement importan. Se fe diskwa se yon, diskwa ka toujou fel, men se aksyon pral pose yo, ki pral mm -hmm. fe, sa ou te di agen sas. E, nap fini sou prensa Makus, pisk el deja...

Personne ne va bon bon. ah. c'est l'arrivée de l'école pour faire le chita. Pour débrouiller Mettez le, le. tel Mette chita, garçon, pour faire l'apprendre. C'est l'azen en bon. En tout cas, Marcus, c'était aussi belle édition. Merci. Et ensemble avec vous qui te mettez disponible. Et merci ensemble avec chaque ami. Dernier mot pour que nous sommes faire de faire une édition, ça. Moi, je suis très content là, tout Foucault. Merci pour accueillir là. Merci et ensemble euh, avec tout le monde qui t'a suivi live là depuis le matin, qui était là pendant deux heures d'émission. Merci à correspondants qui ont même fait le travail, qui a nous beaucoup plus à l'aise. Merci à tout le monde qui nous a aidés à réalisation, édition. Ça, ça m'a ça dit, bon week-end à tout le monde. Donc, un pile de prudence. Parce que le week-end, il a même Exactement. si c'est un important. Oui. Et Oui. il a tout le monde nubu al'gore god nabu. principe baabayi.